Kisa ki Sen Valanten? Kisa fèt sa ye? Kiyès ki vin avè l? Kote l sòti? Oh my God, yo. Okenn moun pa gen ide de fèt sa. Yeah, m gon ti ide tou piti. So, m vin la, ban m pataje l ansanm avèk nou. Bon, m kwè Valanten, misye fèt nan ane 226, epi misye mouri 14 fevriye 269 avan Jezikri. Bon, misye t ap viv nan Wòm, ki se kapital Itali, ki te genyen kòm anperè Klodiyis. Kounye a, Klodiyis la se yon nèg, misye strik anpil, strik, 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 strik anpil. Sa di moun yo te tèlman wè misye strik, yo te vin tankou bay misye yon non kriminèl. Paske nèg sa pa t nan jwèt menm. But, Valanten li menm, misye se te yon prèt li te ye. Kounye a, Anperè Klodiyis vin pase yon lòd, li vin pase yon lwa pou okenn moun pa t marye. Paske te konn gen gè ki t ap fèt. Sa vle di, si w al nan gè, ou pa t tèlman kè de fanmi, tankou madanm, pitit. But Valanten li menm, li menm, li pran pòz rebèl li. Misye kontinye ap marye moun yo an kachèt san ke anperè a pa okouran. Kounye a la, anperè a ki vin dekouvri sa li menm, kisa l fè? Li voye pran misye, li egzekite l. Sa vle di lè yo egzekite w nan tan sa, yo tou touye w, yo fini avè w. Kounye a la, kòm moun katolik yo, yo menm, pou yo ka toujou mete l nan panse moun, pou yo toujou fè moun sonje l, yo pran l, yo kanonize l. Sa vle di kanonize a, lè w kanonize yon bagay, ou pran l, ou vin fè l sen. Sa vle di yo vin pran Valanten epi yo vin mete sen devan l, yo vin fè l Sen Valanten. Te gen yon fèt ki te konn ap fete tankou nan mitan mwa fevriye yo ki se Springtime. Kounye a la, yo vin retire fèt sa, epi yo vin ranplase l pa Sen Valanten epi yo tou ba l dat la, 14 fevriye. So, li pa yon bagay ki konplike, pa sèlman tankou fokis bagay sa yo tande mennaj ou pote chokola pou nou oubyen pataje tan ansanm avèk nou bagay sa yo, fò n konnen tou nou ka pataje fèt sa ansanm avèk fanmi nou pou moun nou gen lanmou pou yo. M pa konn anpil non. Si n gen yon ti bagay nou konnen anplis, mete l nan kòmantè a, si gen yon bagay m pa di la, kòmante. Fè m konnen epi inbox mwen tou, moun ki gen Instagram mwen yo. Epi tou rete konekte ansanm avèk chanèl la, subscribe epi like, share. Paske nou gen plis video kap vini sou bagay Sen Valentin an paske fò n konnen poukisa moun yo se chokola yo manje avèk poukisa tankou se flè a yo chwazi pote menm pou Sen Valentin kisa bagay sa yo sinifi. But rete konekte avè nou nap jwenn plis video. Epi baw. Oh non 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 m pap fini paske gen kèk moun kèk true fan m bezwen bay shout out fòm baw shout out. Yeah so moun nou gen poun bay shout out jodi a ki se true fan moun ki toujou rete konekte ansanm avèk nou yo bon depi moun nan ban nou love fò nou ba yo love la back so e moun sa yo nou gen shout out pou yo ki se premye moun nan ki se It's Chachou M pa konnen si m ap byen pwononse ou byen tou, m pa konnen. It's Chachou, Dark Skin Joe, Sting Grey Lindo, Eclo Creole, Tob, Jean Paul. Epi nou gen Le Grand Fly Papi Chulo, Kikino 29, Mick 1200, nou gen It's Leyou, epi nou gen Mister Chico. Epi